Bonjou, bonswa zanmi entènèt nou yo, nou salye w spesyalman ou menm ki deja fè pati Ronald Info Plus e nou salye w tou ou menm ki poko fè sa. Nou tounen avèk yon lòt videyo pou ou. Nan videyo jodi a nou vin montre w kòman pou mete yon sinyati nan yon paj tèks nan Word. Rete branche, n ap retounen aprè entwodiksyon chanèl la. Ok, nou pral ouvri ansanm WordPad. Nou prale nan ba de rechèch nou an. N ap ekri WordPad, ok, touswit li monte la. Nou klike sou li. Ok, yn fwa ke WordPad nou an ouvri, nou ale sou klavye òdinatè a, nou peze kontwòl e nou peze lèt D sou klavye a. E nou leve men nou. Otomatikman, nou wè gen yon lòt fenèt ki ouvri. Nan fenèt ki ouvri a, la ou kapab fè plizyè opsyon avè l, plizyè travay. Ou kapab fè l vin plis laj, plis long. Espas, sa se espas travay la, ok. Kounye a, w ap bezwen, ou menm w ap bezwen alèz avèk souri òdinatè a. Fò dwèt ou byen lejè sou souri òdinatè a, avèk souri a. Sa depan, swa souri òdinatè oubyen souri laptop la, m pa konnen, whatever. Ok, si w ap gade la, kote pwentè a ye a, w ap wè gen plizyè koulè, sa depan de ki koulè ou vle sinyati w la parèt nan paj tèks ou a. Ok, si w ap gade, la, w ap jwenn plizyè koulè, sa se kote ou kapab chanje koulè yo, pou bay koulè ke w vle. Ok, mwen m ap jis klike sou yon koulè ki gen, ki prèske parèt avèk yon koulè yon plim. Ok, m pran koulè sa. Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa, non pa m se Kribèl Saji. Ok, si mwen klike sou koulè sa, epi mwen parèt, m ale kounye a la nan espas de travay la. Si w ap gade, w ap wè pwentè chanje la. Ok, si mwen vin deyò avè l, w ap wè li ban m yon pwentè an fòm yon flèch. Si mwen ale nan espas de travay la, sa vle di ou dwe vin nan espas de travay la avèk li. Yn fwa ke ou nan espas de travay la, la ou wè pwentè a li chanje. Kounye a, fò ou kreye fason pou dwèt ou, fò dwèt ou vrèman lejè sou klavye a. Ok. La, si w gade, ou kapab wè gen plizyè fòm. Ou kapab klike sou youn, wè, li ka ba ou fòm plim. La, si w klike sou sa, w ap wè li ba ou plizyè fòm. Ok. La, li ba ou plizyè fòm. M klike sou fòm kreyon an pou m kapab wè byen. Epi mwen mete dwèt mwen sou kontwòl sou klavye a. Ok. Ann ale. Ann fè, n ap fè yon klik goch dabò. N ap fè yon klik goch. Yn fwa ke nou mete kreyon an nan espas nou vle travay la, nou fè yon klik goch. Nou peze dwèt nou sou li. Nou kite dwèt nou la sou li. Apre sa, kounye a, avèk souri a, n ap deplase souri a. Otomatikman, se kòmsi se yon krè oubyen yon plim ki nan men w. W ap pase dwèt ou sou souri òdinatè a, sou souri laptop la. Wè? Pa egzanp, chak fwa ou ekri, ou ka leve dwèt men w. Ou leve men w, wè? Wè, m ap bat men m la, si nou tande. Nou p ap wè, men n ap tande, mwen ap bat men m. Ok, mwen leve men m. Yn fwa ke mwen bezwen kòmanse ankò, mwen fè yon klik goch sou li, epi mwen pase dwèt mwen sou souri a, san mwen pa deplase l. Wè? Mwen ka leve men m pou mwen pa fè erè. Wè? Si nou tande, n ap tande men m ap frape. Ok. Epi mwen kontinye ankò, mwen fè klik goch la, epi mwen pase men m sou souri laptop la, epi kounye a la, mwen ka ekri. Ok. Si mwen pa vle fè erè, mwen leve men m. Pou mwen kontinye ankò, mwen mete souri a, yon klik goch, epi kounye a la, mwen mete souri a an pozisyon, wè. Si w ap swiv. Wè. Epi mwen monte l nan fason ke mwen vle sinyati a. Ok, mwen leve men m. Mwen met plase souri a nan pozisyon mwen vle l la ankò. Yon klik goch, epi mwen kontinye. Ok. Dakò? Epi mwen trase nan fason ke mwen vle. Ok. Nou kapab di sa se sinyati, sa se sinyati mwen. Ok? Si ou fè yon erè, ou kapab fè Kontwòl Z. Kontwòl Z, w ap wè erè a li efase. Ok? Kounye a la, sa m ta mete ankò? M jis fè konsa. Kontwòl Z, mwen fè yon erè. Ok, mwen kite sinyati mwen an konsa. Ou ka sezi wè mwen menm ki fè l la, e ou menm lè w ap eseye fè l ou kapab wè pa w la plis bèl ke pa mwen an. Dakò? Epi kounye a lè mwen fin ekri sinyati a, mwen ale nan fenèt sa, mwen fèmen l. Yn fwa ke m fèmen l, si w ap swiv, w ap wè dirèkteman li moute nan paj tèks ou a. La nòmalman sa se nou jwenn travay sa nou kapab nou pa kapab fè l nan Word. Word p ap ba w espas, p ap ba w aksè a pou fè travay sa. Sa vle di WordPad la li deja sou laptop la. Kèlkeswa machin ke ou genyen depi w enstale yon Windows w ap toujou jwenn WordPad la sou li. Ok. Se yon editè de tèks li ye ki toujou vini otomatikman depi w gen Windows la sou òdinatè w la. Ok, yn fwa ke kounye a la mwen gen paj tèks, mwen gen sinyati mwen an, kisa mwen fè? Si se nan si se nan WordPad ke mwen tèks mwen ap ekri, m pa ka m pa bezwen fè anyen avè l, sèlman m ap jis fè yon klik dwat sou li, epi mwen kapab desann li nan pozisyon kote mwen vle mete l la. Nou dakò? Men kounye a la, si se nan Word ke mwen pral avè l, si se sou Word ke mwen pral avè l, mwen mwen fè yon klik dwat sou li, mwen fè, mwen klike sou kopye, epi lè mwen fini, mwen ale, Word mwen te tou ouvri, mwen ale sou Word, sa depan kote m ap mete l la, ok, sa depan de kote mwen ap mete l la, epi mwen fè kontwòl V nan espas la, kounye a la, kisa mwen fè? Mwen klike sou li, li parèt kòm yon imaj, ok, li parèt tankou yon imaj, mwen fè yon klik dwat sou li, epi mwen ale nan ajiste tèks mwen an, mwen mete l, mwen klike sou youn nan sa yo. Mwen klike, ok, m pran youn. Si n ap monte anwo toujou, nou pral chèche l nan tèks nou an. Ok, si nou gade la, n ap wè l. Ok, m kapab deplase l pou mwen ale nan pozisyon mwen vle mete l la. Dakò? Sa depan kote nou vle mete l la. Kontwòl Z, sa vle di l ale. Ok. Nou kapab pran tou de direksyon an. Pou nou desann. Si w ap swiv, w ap wè l ap desann. Ok, la mwen genyen sinyati mwen. La mwen kapab fèmen l. Ok. Si n ap swiv, nou kapab fèmen l. Nou ba li gwosè ke nou vle. Ann di, si w ap gade la, epi nou pa gen anyen ke n kapab fè ankò, lè nou fin fè sa, la w ap wè, m pa konn si nou wè, ban m bay yon ti zoom pou n kapab wè pi byen. Ok. Si n ap swiv la, n ap wè sa se sinyati nou an ki nan paj tèks nou an. Ok. Yon fwa ke nou fin fè sa, nou pa gen anyen ke n ap fè ankò, sèlman nou jis rete pou nou fè enpresyon, enpresyon paj tèks la, enpresyon tèks nou an. Kounye a, yon fwa ke mwen fini, mwen kapab sere tèks mwen an, epi mwen fè anrejistre oubyen guardar ou save. Ok. Yon fwa ke mwen fini la, mwen kapab fèmen dokiman. M panse se la nou rete nan videyo jodi a. Si w te renmen sa ki fèt la, jis ou rete pataje videyo a pou yon lòt moun kapab jwenn li. Epi abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. Kite yon like pou nou avèk yon ti kòmantè di men kisa w ta renmen pou nou fè pou ou epi n ap vin avèk videyo a pou ou.